kretyen jodi a, m repanti. Te gon fidèl m te konn ap konyen andedan legliz la. M kite ti tou fidèl la an repo. Sak fè m te kenbe w wap konyen avèk pastè a nan twalèt legliz la manman bouzen. M te la, m pa la ankò. Boule lougawou a! Boule lougawou a! Mwen konnen yon pwodwi, depi w pase l sou bwa nou, n ap toujou gen bann pou n jere medam yo. Libere lougawou a! Libere lougawou a! M ap tou temwanye sa legliz, yè swa m pran yon bak chat nan men pastè a. Sè parèd mwen yo, al fon goute lamann nan. Ton Emisa, ban m on kabrit non. W ap kite m konyen w si m ba w youn? Men manman bouzen an. Ou pral peye pou sa w fè a. Wi, fè li peye! Ke moun ki poko janm konyen an voye premyè kout wòch la. Jesus! Sa wap fè nan lari an? Langyèt manman w. Se pou m gen fòs ak bann pou m konyen fidèl ki gra yo nan legliz la. Ant rete dòmi nan lari oubyen vin dòmi avè m, sa w pi pito? M pito rete dòmi nan lari a, lè nou bèl konsa. W a pete santi pa w. 100 dola oubyen on nwit avè m? Ban m 100 dola pito manman. Tou ki nan bouda w la twò laj pou ti bwa m nan. Si w rive prezidan, ki premye bagay w ap fè pou pèp la? M ap fè tout koko vin gratis. Jan peyi a di la, sa w pral fè pou moun ki pa ka manje yo? Men lajè pil dada medam yo, yo gra pase kochon. Epi y ap di peyi a di. Rete nan lari a oubyen vin rete lakay mwen, kisa w pito? M pito rete nan lari a, lari a pi pwòp ke anndan kay ou. Sa w panse de album Wendyy a? M pa menm kwè w lave fant dèyè w maten an. Epi w ap vin pale m de album Wendyy. Ba w 5 dola oubyen ba w on bizou, kisa w pito? M pito 5 dola. M pa konn kot bouch ou soti, m pito 5 dola. Nou avèk Ton Lifèt. Ton Lifèt, ban nou sekrè ki fè w rive viv 130 an. Sekrè a se bat laponyèt li ye. Si nou kontinye peye ladim, si nou kontinye bay gwo ofrann, lòt ane son lòt machin tou nèf m pral woule dan le Senyè. Fanm toujou di se gason k ap travay li renmen, epi kan nèg la al travay poukisa son lòt nèg ki p ap travay li rele pou vin konyen li. Frè e sè kaka voye. Jack Salnav manje l nan men frè Andre. Sa vle di Jack Salnav plip plip madan frè Andre. Amèn legliz. Depi w ap bay yon fanm sèvis, ou wè w voye rapid. Kontinye ak dwèt tande. Amèn legliz. Pito rete grangou. Ou jwenn lajan pou bay ofrann tande. Amèn legliz. M wè legliz la kòmanse gen afè wi la. Gon seri de fidèl gwo bouda kap antre, sa fèm plezi. Amèn legliz. Moun kap bay 1000 dola avanse. Moun kap bay 200 rete kote w ye a nap pase kòbèy la devan w. Moun ki pap bay menm fout ou deyò. Sè Christela, ou gen lavi sou ou. Ou gen frinay sou ou. Amèn legliz. M wè se Bertha kòmanse fè dada. M beni non Granmèt la pou sa. Amèn legliz. Nou pral fè ofrann. On fanm ou pa gen kòb, pot koko vini kòm ofrann. Amèn legliz. Se pou m gen fòs ak bann pou m konyen fidèl ki gra yo nan legliz la. Sè Daline, ou son moun beni, non sèlman w gra, ou plen frinay sou ou. Amèn legliz. Nou avèk gran paran, gran paran ki konsèy ou pote pou nou jodi a? Piga w janm rele pitit ou Jessica. Oh poukisa? Konbyen Jessica w konnen ki pa bouzen? Ant 10 dola oubyen pase yon nwit avè m, sa w t ap chwazi? M pito 10 dola a, ou gen dwa chaje vye maladi sou ou, m pito 10 dola a. Pran kabann m ap ka ba w wi. Mwen ki peye otèl. Kounye a se ou k ap chwazi pozisyon. Natacha, monte sou tèt frijidè a, vole sou tèt bwa m tande. M ap reyisi nan non Jezi. Nan non kiyès w ap reyisi a? Pa chache travay pou fè? Rete la ranse. Sèpan, èske se ou ki te bay Èv pòm nan vre? Depi lontan fanm rizèz. Bon, m pa menm gen men. Ak ki men m te lonje pòm nan? Ou ka geri malad konsa, poukisa ou pa al nan yon lopital pou geri tout malad? Moun lopital yo pa konn bay ofrann. Granpa, ou ka di kibò w pral la? M pral kote k pa gade w. Oh, gade on wont. Abone ak Ashon Sèmeyis pou plis videyo.